se twa bon zanmi. Makoklen, Mazenflen, Malfwendeng. Men yo. Yon jou konsa, pandan k te gon fèt bò lakay la, epi twa nèg sa yo debake nan fèt la. Sa w di m la? Makoklen li menm di konsa, mesye, m pa ka ansanm avèk nou, m pi jènjan pase nou, ban m al gade kote m ka jwenn yon fi. Se konsa vre, Makoklen ap vire kò l tounen kò l. Mazenflen li menm, se yon atis li ye. Fè lontan l te gentan jwenn yon fi l t ap chante. Ann gade kijan l t ap chante. Pi gwo viktim nan, fanm yo plis nan tete a. M toujou renmen ak tout kè m, ak nanm mwen, ak tout sa m posede. M pa janm jwenn yon moun ki konprann kisa m santi. Pa mande opinyon ni atansyon. Cheri pa fè m mal, oh, pa fè m mal, oh. Se vre gen anpil nan nou k pa bon, men m garanti w mwen diferan. Tout sa sousi.